Ey, tonton! Met granmoun sou ou. Met granmoun sou ou, tonton. Lavi pa fè kado. Met granmoun sou ou. Paske siksè w depan de ou menm. Anpil fwa nou di Bondye bliye nou. Anpil fwa nou menm oze di Bondye pa egziste. Men èske w reyalize konbyen fwa w te eseye? Èske w te reyalize konbyen fwa ou te rete de bwa kwaze? Èske w te reyalize konbyen fwa nan vi w ou fè anpil erè, men w pa chèche korije erè sa yo? Anpil fwa gen erè ou fè nan vi a, li pèmèt ou fè bak, ou pa kapab avanse vre. Pafwa ou menm panse se Bondye k bliye w, se Bondye ki bliye w, se Bondye k ap mal aji avèk ou. Men mwen vle di w sa tonton, se mete granmoun sou ou, bliye tout erè ke ou te konn fè pou avanse. Paske tout fwa ke ou bliye erè ke ou te fè avan yo, l ap pèmèt ke ou avanse pou pi devan. Met granmoun sou ou, paske lavi pa fè kado. Lavi pa fè kado, se ou menm ki pou wè nan ki nivo ou ye, ki kote ou ye, èske kote ou ye a, èske ou wè ou nan yon bòn direksyon. Si tout fwa ke ou wè ou pa nan bòn direksyon, se chanje direksyon. Paske tout fwa ke ou pa eseye chanje direksyon, w ap toujou panse Bondye bliye w. Mwen vle di w sa zanmi m. Lavi a ka fè w souri, men se ou menm ki pou chèche l. Pa panse paske ou nan ban dèyè a, se paske ou pa kapab rive nan ban devan. Men pou rive nan ban devan, fò ke ou fè efò. Sa vle di, pou chanje echèl kote ou ye a, kote ou anba nan echèl la, se ou menm ki pou travay pou sa, pou avanse. Paske gen moun ki te pi ba pase w. Gen moun ki te pi ba pase w. Men jodi a, etap pa etap, yo moute echèl la. Mwen vle di w, ou kapab avanse. Ou kapab avanse, ou kapab pwogrese tou. Si tout fwa ke ou pran konsyans de ou menm, ou gade pou wè èske fason w ap viv la, fason ou konpòte w la, èske l nòmal, èske li ka pèmèt ke w avanse. Siksè w depan de ou. Siksè w depan de ou. Li depan de konviksyon ou. Li depan de pèseverans ou. Si tout fwa ke ou pèsevere, ou pèsevere avèk lafwa, gen anpil bagay ou kapab reyalize. Gen anpil bagay ou pap di se Bondye ki bliye w, ou pap di se Bondye ki abandone w, ou pap di poukisa k fè ou te fèt. Men se lè w chwazi, ou pran desten w an men. Lè w chwazi, ou pran wout k ap pèmèt aske ou rive demen si Dye ve a. Pafwa gen de nan chemen ou ye, ou kapab rankontre anpil difikilte. Nan wout la, gen moun ou ka jwenn ki rete dèyè, ki dekouraje, men ou menm ou dwe ankouraje pou avanse, paske ou gon kote ou vle rive, e ou gon. gon kote ou te wè ou te ye, ou te wè li pa t fè w plezi, se avanse pou avanse pou rive. Jodi a mwen vle di w sa tonton, ou kapab reyisi nan vi w. Pa panse lòt la k ap byen mennen an, li pa t pase move moman tou. Li te pase move moman, men li te mete gason nan gason l, li te mete fanm nan fanm li pou l avanse, menm si moman yo te parèt nwa pou li, li pa t dekouraje. Avanse tande, avanse tande. Paske Bondye gen plan pou ou. Bondye gen plan pou ou tande. Avanse. Paske lòt la ap kontan nan siksè ou. Lòt la ap kontan lè l ap gade ou menm k ap chanje etap an etap. Men li wè ke ou te vle avanse, ou te gen volonte. Mwen vle di w sa, pa dezespere. Toujou pèsevere, paske Bondye ka chanje tout bagay pou ou. Se sèl Bondye k pou di ase pou panse lavi fini. Toujou kwè nan li, demen si Dye ve, la va fè w temwanye ki kote w te ye e ki kote w ye jodi a. Mèsi. Pase yon bon moman. Konnen zanmi w Altheus Altima ap panse pou ou, ap panse kòman vi an ye e kisa l ta swete pou ou demen. Mèsi. Babay. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou ka ankouraje m. Mèsi.